m pa wè nèg yo mesye, sa k pase, sa k pase la mesye, m pa wè okenn nèg nan baz ditou mesye, m pa konprann anyen menm non. Chache menm, chache. Odrik zanmi m. Baz. Sa k ap fèt patnè m? Sa k fèt zanmi m, sa k fèt? Ah, nou pè depi maten nou pa menm. Ou konnen menm nou la, wi, baz, nou la menm. Sa li ye, sa li ye. Ay, depi maten m te vire nan baz la, m pa wè nou nan baz la menm. Ou konnen menm nou la, nou la menm. Gen nèg ki pa la, nèg yo soti yo nan lari men ou konnen menm m poste m la menm. E wè. Gade. Monchè, pandan m ap pale w patnè m menm, depi maten m gen kouzin m nan ki pati al lavil la, m pa wè misye menm non menm. Monchè, ou konnen gon bagay kounye a, yo pase lòd pou tout moun mete kach nan men. Si misye pa met kach nan men, maladi a ka touye l lavil la, wi. Ah, bagay sa pa pou Ayisyen monchè menm. Sa pa pou Ayisyen bagay sa papa. Ou di pa pou Ayisyen menm. Non, li pa pou Ayisyen. E menm sa nou tout genyen menm. E menm sa menm. Mwen pote m ap la, tout nèg yo kite baz la nèt, m pa wè nèg yo menm non papa. Nèg yo nan lari, nèg yo nan lari. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m. Nou pa ka pa vin nan baz mesye. Ou konnen nèg gran Sa w regle menm, di m non menm. Monchè, ou konnen depi maten m pa wè n menm. Sa tèlman ban m pwoblèm menm. Ya pase m nan papa. Monchè, sa domine m anpil. E pa sèl ou sa bay pwoblèm non. Monchè, an palan de sa menm, Zonèl, ban m nouvèl ti fanm nan non menm. Ti fanm nou te jwenn lè n t al nan plaj la menm. Monchè, m pa ka di w anyen de manzè non, m pa ka, manzè fè m yon sèl foto avan li pa t menm. Ban m nimewo kont, tout bagay tonbe nèt pa t nan men m. Pa wè manzè non, papa. Kaka voye. M te pale w. Ou te twò damou. Ou te twò damou menn. Paske mwen m pa ba w manti, depi jan m wè manzè a m te gentan wè, m te gentan wè e sou kou l ye. Non, m wè l twò sou mwen, m te di sa tou, m wè l twò sou mwen. Mesye, ban m di n, mesye, ban m di nou, wè afè fanm sa, tout pale m ap pale nou pa vle tande fanm lan, e bon richès li ye mesye. E kaka. Kounya misye konvèti. Di nou menm, ou konvèti kilè w pral legliz? Mwen, depi w wè bagay yo ouvè la menm, m ap tou al legliz. Oh, sa gen la, sa gen la menm. Onij pa di w li konvèti. Onij pa di w li ap konvèti. E sa m te vle, frè m. On nouvèl m te ban nou la, mesye. Ou wè depi maten m pa t vin nan baz. Ann serye. Pandan m ap vin Men, an palan de sa, mete bagay la. Mèsi, frè m. Ou pa t Tande, maten an, pandan m pral legliz, sa konnen mwen? Nou pa konnen, ou poko di nou. Egzakteman, m pral ba w. Ou wè kòman machin kraze tèt yon nèg sou yon pasòl mesye. Kisa? Kouzin m nan lavil la wi. Bon, m pa konn, m pa konn non. Mesye, sa k pi rèd la, machin nan pran misye. Oh! Li frape nan misye. Kisa misye ye? Se yon pasòl. Li frape, gade, li frape yon bo. Misye woule. Machin nan pase sou tèt li, wè tèt mwen la soti mesye. Ki lavil la? Wi. Sa poko anyen. Sa k pi rèd la, tèt misye kraze, mwèl li soti, se li k leve l pase sou pasòl li l ale. Ou mèt kaka, ou mèt kaka, ou mèt kaka, ou mèt kaka. Frè, nou kite w la, moun ki bay manti pase la, nou kon fè pon. Frè, sa, tout sot nan baz la, men. M pote nouvèl bay nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo, sa nèg yo fè la? Men ok mesye.